Salut mes amours, j'espère que vous allez bien. So, nou vini la, nou pap twò rete avèk ou. Jis, nou vle fè yon mesaj pase avèw ki se pou pwojè Limena 2023. Nou konnen ke ou pran anpil pasyans pou nou. Men, sa vrèman tris, se vrèman dezole ke nou pap ka kontinye avèk pwojè sa. Sak fè sa, nou konnen fan yo, peyi pa bon, nou pa ka soti pou lòt materyèl, etc. Nou gen trè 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 gwo pwoblèm ki fè ke nou pap ka kontinye avèk pwojè Limena 2023 a. So, nou gen pi bèl pwojè fan yo. Pa fatige nou, pasyans, pwojè yo ap vini. Sa pap dire lontan ke wap wè bèl pwojè ke aktris yo ap lage pou nou. Deja nou wè kiyès se aktris Medou ki vin pale avè nou jodi an. Nou mèt pran pasyans, n ap gen pi bèl videyo toujou, ki gen anpil leson fan yo. Nou swete ke ou toujou abòne, ou toujou pataje, ou toujou like, ke se sèl fason w ap ka ede nou. Nou pa di w voye lajan pou nou, nou pa di w lòt. Sèlman abòne, like, pataje. Se sèl pi bèl fason ke w ap ka ede nou. So, m vrèman kontan pale avè nou. Deja, bòn joune mes amours. Bye bye.